never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative. When you should. Sa k pase? Kòm si w la, n ap tou fè l a twa. Kiyès ki te prezante w fanm sa? Hein? Ou menm ki te prezante m fanm sa oubyen mwen ki te prezante w li? Madanm ou, pa vre? E madanm ou? Madanm mwen! Ok cheri, madanm. Antouka, m gen nouvèl sa pou ou. Gentan sòti la wè la m pa jwenn ou. Jwenn yon ti fanm tou kout, yon ti bagay, yon grimèl. M gentan avèti l tou. Wè sa k te pase a? Ban m di w, se swiv w ap swiv mwen. Se swiv m ap swiv ou? W ap swiv mwen? Se swiv m ap swiv ou? Ok. E te fè m ap poze tèt mwen kesyon men se pa fout lopital yo fout chanje w wi men. Pa kwè frè m non baz. E mwen pou ta di sa, ou pa ka gran frè m pou ap ban m, pou ap prive m de pwòp madanm mwen ankò baz. Se mwen ki te prezante w li baz. Ki menm kaka m di, m ap pale manti oubyen verite? Eben, kòm di se madanm ou. Wè m vin la m pa leve men nan figi w. E lè m t ap vini an, pa t konsa m t ap vini non. Wè m vin la m pa fè sa m te gen pou m fè. Wè pwochèn fwa, pwochèn fwa. Ok baz. M pa ba w manti, ou ka gen yon lòt fanm men se pa madanm mwen. M tou avèti w. Fout pa nan pye l. M tou avèti w. Chen. Wi mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Menm si w renmen madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Oh, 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 oh. Wè Djilens, se kounye a m vrèman konfime tout sijè ou menm avèk Jenny-Lee t ap maniganse a, e kounye a m plis konprann yo. Epi, frè w mete m alèz. Sa k pase? Apa w parèt lè w vini ou pa menm bo menm, ou vini byen enève, w ap vin pale de yon pakèt bagay ke. Lens, ou te vle pou m bo w? Se sa k fè kòmsi ou pa vle wè m nan kay la, ou pa vle kòmsi se pa yon moun ou pa t janm renmen vrèman, se yon moun ou t ap itilize. Se sa k fè w konsa, Lens, yon ex, yon ex, ki rapò, yon senp ex, ou jis ap maltrete m pou li? Si w te renmen l konsa, poukisa w te kite l? Hein? Epi tou, si l te renmen w tou, li te al tou pran avèk pwòp frè w, ou pa wont G-Lens? Baby. Mwen pral bo wi bebe men wap fimen. Kote w sot la? Mwen pa m soti, m sot jere yon bagay nan medam yo. Sa w kontan kanpe sou fimen jodi a konsa? Kote w sot la? M sot anba a medam yo. Medam yo. De a pye w. M ap pale avè w kanpe byen. Kote w sot la? Oh. Sa k pase bebe? Kote w sot la? M pa di w anba a m te a medam. Kote w sot la? Ou panse m pa renmen w? Poukisa chak jou se yon sèl sijè k ap repete anndan kay bò isi a? Jenny-Lee, Jenny-Lee, Jenny-Lee. Ban m di w yon bagay. Èske w panse Djifa t ap janm renmen wè m renmen avè w? Hum? Ban m di w sa jodi an cheri. Ou wè depi ke m rankontre w nan vi m lan, m santi gen anpil bagay ki vin chanje pou mwen. Ou pote lajwa, ou pote kè kontan pou mwen. E m p ap ba w manti, pou sa Jenny-Lee fè m lan, m pa t ap janm arive padone Jenny-Lee pou m ta rive nan yon bagay avè l. Pa fokis sou sa moun ap di bebe, e sou mwen pou fokis. E mwen menm k avè w. Pou ki rezon chak jou yo menm bagay la? Lens, ou konn tout jan w te ye oparavan. Se pa mwen menm kounye a ki pral di w men jan pou ye. Sa se fòse m ap fòse w fè relasyon avè m nan. Bebe, ou p ap fòse m. Dayè ou konnen m renmen w deja. Epi tou ban m di w sa, ann sispann pale de sa. M renmen w anpil bebe. Se ou m vle. Si w renmen m, chanje avè m vrèman. Fè m santi ke w se pou mwen. Bebe, ban m di w. Sispann avè sa tande cheri. Sa p ap repete ankò. Ok, ok papi. Dakò cheri. Oh, bebe, sa m fè w? Ou serye? Ki nèg ou t al konyen la? Kòman sa? Soti m te soti a. Konyen m te oblije al konyen pou sa? Men, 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 sa rizèz anpil. Epi m pa konprann ou, Tchoupa. Menm si se konyen m t al konyen, se paske m pa jwenn atansyon nan kay la ki koz sa fèt. Humm. Atansyon w pa jwenn? Menm si w t al konyen? Se sa m di wi. Ok. M ap jere w. E tou m ap tann ou anndan. Ap gen la. Jenès pi dous pase. Bon Belle, e pa depi lè nou te ap fè threesome nan, ou tou pa janm sòti deyò? Ou pa sòti al pran anyen, ou pa manje, ou pa bwè, ou just ret anndan, sa k pase? Daprè ou menm ou wè sa k pase a? An ou pa janm wè toujou? Alò ou wè sa ou wè m te fè a? M wè m pa t sipoze rive nan nivo sa a. Li rete m vrèman mal. M pa wè mwen menm ki pral sot deyò a, di ke pou m al pran yon bagay epi pou m ap gade Aman nan je, tandiske l pa t konnen m nan de jan bagay sa yo. M santi m vrèman dezole. Bagay sa a domine m anpil, e sa k fè m ret anndan kay mwen. Menm manje pa gou nan bouch mwen, m santi m wont. Antouleka, pou m ta santi m alèz, se pou m ta anèk fouye yon tou m antre tèt mwen. M pa t sipoze fè l. Ou panse sòti an la a se sèlman sa a ke ou te ka fè? Men, Bèleyèn, m ka konprann ke ou pa t konsa, se kounye a ou vin ouvè. Men m panse tout sa k pase nan lavi w, ou just kondane tèt ou man. Ou te ka eseye pi relax. But, lavi an kout, ou dwe viv li. Ou pa ka rete la w ap strese, w ap toumante pou yon sèl bagay. Yes, m konnen ke ou pa t dwe fè l paske ou pa konn abitye fè l. Men pa bliye tout moun ki fè l, yo just kòmanse yon fwa. Èske lè yo fè l, yo blese w? Èske se kadejak yo fè sou ou? Men non! Sispann, sispann kilpabilite tèt ou. Sispann panse ke se ou menm ki pi move moun ki egziste. Gen moun ki fè plis tenten pase w. Men ou poko fè anyen la. Yo, sa pase man? Poze man. Yeah, m poze man, sa k fè man? Wap fè anlè a la ou menm? Ah, chita m ap pran ti van mwen, tout lasent jounen m pa ka anba non bro. Sa l ye menm? M pa konprann ou menm non man, sa k pase? Bro, m tèlman ap toumante la man. M gen yon ti pwoblèm la. Se sak fè m vin la paske m wè si m rete lakay la pou kò m m ka toufe. Kisa l ye la menm? Ki pwoblèm? Ou konnen baz, ou te fè m al lakay mwen pou m te jere tout bagay yo. Sa k pase menn? Plan m, se pou m rive lakay la, m fin pale a Bèlin. M al eseye konvenk Sendy men. Manzè kite kay la pou m viv alèz jan m t ap viv la, madanm mwen bro. Sa k pase, manzè arive konvenk mwen, paske ou konn manzè, manzè gen anpil estrateji bro. Menm mwen m pa ka kontwole manzè. Lè manzè fin konvenk mwen frè m, m ap leve m al nan chanm nan manzè di l anvi m. Ou konnen depi lè l nan kay la, l poko janm fè anyen. Yeah, w ap netwaye kanal li. M tou al fè bagay a manzè bro. Pandan m ap fè bagay a manzè konsa baz. Kiyès ou konnen k ouvè pòt sou nou baz, ki vin di pou n fè l a 3? Bèlin. Oh! Se bagay sa ki tèlman ap toumante men m pa kwè nan bagay sa. M pa kwè bro. M pa kwè Bèlin ki ta pou vin nan pozisyon konsa baz. Antoulèka sa w ap di m yo pa enpòtan la. Ok? M wè m pa t sipoze fè l. Bagay sa pa t nan kalandriye m menm. M sezi m sote. Bagay la tèlman domine m, menm dòmi m pa ka dòmi. Kounye a w di m lavi a kout, kout pou kisa? Pou voksal sa a? En en, e pa konsa lavi a kout. Depi lè m wè m antre nan bagay sa avè w, M wè Aman pa dòmi nan chanm mwen. E la Aman konn benyen fè tout afè l, m wè e nan chanm mwen Aman fè tout bagay. M byen kwè genlè e malèt li l rete pou l pran met kote w la. Depi, a vrè di, mwen m pa konnen, m pa konn nan ki pozisyon, m pa konn nan ki bò pou m kanpe. Oh oh! DS, m te gen 2 fanm deja nan kay tou 2 te gwòs bagay sa yo sa vin pase m bay vag m retire tèt mwen nan vi sa e pa mwen ki te vle met tèt mwen se lanati ki mete m nan pozisyon an men m pa kwè menn Sendy bat tout nan tèt mwen la menn se Sendy ki gèlè ba l kèk presyon pou l fè tout sa yo. Non men tande tande men gon bagay la tou m konnen ke ou abitye pou fè jan de bagay sa yo tou menn men bon jan map gade a la tou gèlè demwazèl la tou gèlè pa vle pèdi w epi tou Bèline pa vle pèdi w li oblije aksepte avèk jan bagay lan ye an. Bon m pa wè sa m fè la menm bagay tèt mwen tèt mwen cho m pa wè sa pou m fè la menm kouzen tankou mwen menm m santi M la m pa la menm. Ou wè m gen bagay pou m t al regle menn, bay machin m te di w pou m al di bagay la, yo bagay sa m pa kapab menm la menm. Menm kay la menm m gen kèk ti, kèk ti transfòmasyon pou m fè menm, m pa ka fè anyen menm. Sèl sa m konnen, Bagay sa yo vin ban m plis pwoblèm menm. Ou abitye jere 2 bagay sa yo alafwa papa, gade kisa w ka fè frè m. Men sèl sa m konnen jan bagay lan ye la, se lòt lan ki pa vle pèdi w li oblije ap jwe nan tèt Eberline, Eberline pa vle pèdi w tou li oblije aksepte papa men mwen menm ou menm m tap gade kijan pou m fè tèl bagay papa m pa ladan Enben ok Soso, pa gen pwoblèm Enben ok n ap pale. Ou te ka pa t moun sa, men jan w ap pale kòmsi se yon bagay mwen kenbe w, oswa yon bagay mwen fè kadejak sou ou, oswa m fòse w fè l. Oh ou just raz man. M pat pran w pou yon moun konsa non. Yes m konnen w pa yon moun ki ouvert. Men m panse kanmenm ou te ka eseye aranje sa, ou gentan fè l ou fè l. M pa wè pou ki rezon wap fè tout grimas sa yo. But pou afè a mwen wap di an, pa menm bezwen panse negatif. Aprè lè w te fin antre an, pa gen anyen serye ki te fèt ankò. Li just la ok. Lap pale lap di m konsa. M vle chanje konpòtman m bagay. Men sanl pa bliye ke se ou ki enterese m. Antouka, kòm m wè w toujou pa d'humeur, ou genlè poko fin dòte nèt non. But, m panse n ap fini pa pale kanmenm. Li t ap bon wi si w te sòti deyò a pou w al bwè yon ti bagay. Rete anndan an p ap itil ou anyen. Rete la san manje, san bwè anyen p ap itil ou anyen. Oswa w vle m pote yon bagay pou ou? M pral deyò. Ok. Wi mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Menm si w renmen madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Oh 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 oh. Tande bebe. Sa e pa chanm madanm ou? Ou panse m t ap janm mennen w nan chanm madanm ou? Something. Ka chita. Ou mèt pale. Non, ou mèt chita. Pa bezwen pè, non. Ou genlè pè. Pè pou kisa? On dyab ou ye? M ale rapid. Konn pou kisa m fè w la jodi a? M ap tande w. Poukisa w ap reponn mwen konsa? M reponn ou mal? Yeah, m annik pale kòmsi w te tou konn sa m pral di a, tou ban m repons lan fap fap. Men m pa reponn ou mal, ou rele m pou m vin kote w, mwen jis vini, di m sa w ap di m lan vit pou m retounen lakay mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Men w ap montre m yon bagay, w ap pase agoch, w ap pase adwat, vin dwat. Loto talè. Ok, bon m monte sa pou ou. Men, m bay yon ti zoom pou ou. Wè la? M bay ti zoom pou ou. Ou wè? Ok. Ou si ke ou wè? Ya, m wè sa se lakay mwen, e alò? Ah, ou wè rapid. Ya. Men ou pa konprann vit non. Fè m konprann. Ok, si m di w sa se telefòn madanm mwen, epitou ou wè la e lakay ou, sa vle di kisa? Sa vle di madanm mwen ap fèt mari w. Chilens. Men m oblije mande w. Like se lè w rete. M panse ke w gen menm avè w nan menm kay. Nou pa abite nan menm kay? Non. Kijan w fè gen madanm sa la? Ban m di w my baby, poukisa w vin lakay mwen ou jis ap pale de madanm? Ann pale de nou menm ki la, ou pa konn se ou ki madanm mwen? Ebyen kòm se ou ki pale m tande w. Ki jan w pou bò isi a? Like m te di w m t ap panse ansanm avèk tout sa w t ap di m yo, m vin remake ke ou merite yon dezyèm chans. Like sèlman sa, m ti jan krent, m pè, m pa vle pou w fè m menm sa ke w te fè devan m nan. Se rezon sa k koz ke m te rele w. Ban m di w bebe. Jan w wè m te di w deja, pa gen moun ki pa fè erè. E m pwomèt ou, sa k te pase a li p ap janm repete ankò. Ok. M konprann. E se rezon sa k fè m la. Paske m konnen ke sa p ap repwodui ankò. An pasan, ou gen lontan ou pa wè m jwe yon jwèt pou mwen. M la pou ou. Bizou. Kòman madanm ou avèk Ou serye bon se M pa Oh mon Dieu. Sa w gen la? Kòman madanm ou avèk Djilens nan? Lakay mwen ankò? M te di w sa deja, ou pa t kwè m. Bon m konn moun sa yo pa ansanm ankò. Non non, fò m ale. Alò, sa w gen la? Sa w nan lari a konsa jan cho a la, si machin frape w, sa w gen la? Ou pa alèz ansanm avè m la? Hum? An di w. Moun yo ap fè afè pa yo lakay yo a. N ap fè afè pa nou la. Hum? Sa w di? Dakò? Wi mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Menm si w renmen madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Oh.